Dosye arestasyon de konfrè nou Esaü César, n ap raple notre confrère de l'émission Matin Débat, li te jwenn arestasyon l nan semèn nan, e tousuit aprè l te fin fè emisyon Matin Débat, jou ki te madi ki sot pase la a. Eben, nou gen avèk nou konfrè a, zanmi nou Esaü César, ki pral di nou rezon ki te mennen arestasyon sa a, epi nou wè tousuit ke li te libere. Kisa yo te repwoche w? Byenvini nan emisyon Pwen Wouj, Esaü César. Bonswa José, bonswa a tout zanmi oditè, oditris de lemisyon Pwen Wouj. Li te madi 2 me 2023 a, m t ap sòti nan emisyon Maten Deba, e m t fèk sot fè Ti Jan, e m ta prale nan komisarya Dèlma, e aprè sa pou m al nan direksyon jeneral lapolis nasyonal. Ebyen se konsa, ebyen genyen yon machin banalize de la DCPJ de brigad de ransèyman e dentèvansyon, bri, ebyen ki parèt yo kanpe mwen nan pandan m ap vire won nan anndan komisarya a, anndan lakou komisarya a, e yo prezante m yon manda ki di, manda a ekri, Esaü César, e ki fè konplo kont la sûreté intérieure de l'État epi menas kont le Premier ministre. Donk se sa an gwo, epi aprè sa, yo dat ki te nan manda a se 26 premye mwa 2023. Kidonk sa gen manda sa te la depi 26 janvye selon sa ki parèt nan manda a. Alò, ou di depi 26 janvye, Esaü, èske ou te toujou nan lari? Èske ou te toujou kwaze ak de polisye? Poukisa se kounye a yo arete w? Mwen te toujou nan tout biwo, m te toujou al nan rankont nan direksyon jeneral lapolis nasyonal, tout kote m te konn toujou tout kote. M te konn menm pase, m te konn ap sòti nan radyo a, m vire won tout kote. Sètadi, m te libre de mes actions e menm le 28 janvye, m te vwayaje, m te retounen le 9, aprè sa m te revwayaje ankò o landemen, m t al Santo Domingo. E donk, m pa konn poukisa se nan moman sa a yo prezante yon manda ki antidate epi arete mwen, epi aprè 45 minit de kesyon et de répons de la part du substitut commissaire du gouvernement, mesye Jeanty Souvenir, enben fòk mwen di w ke misye te di m ke il n'y a pas matière pou kenbe mwen, e paske l pa gen dosye, il y a une enquête en cours au niveau de la DCPJ, e ke mwen mèt retounen reganye lakay mwen, e paske l pa gen matyè pou l kenbe m pou l voye m penitansye. Fò m di w ke d'entrée de jeu, e machin penitansye nasyonal la te gentan la pou vin chèche mwen, pou mennen m ale. Ok, ok. Donk, e la force des choses, c'est que e laprès e pi sèten fanatik Maten Deba te kanpe kin a la ganach pou yo te kapab, enben, akonpaye mwen. E te genyen Mèt Boulos epi Mèt Caleb e Jean Baptiste ki t ap fè, ki t ap, e ki te akonpaye mwen nan sitiyasyon sa a. Ok, ok. Alò, e a kisa w asimile arestasyon sa a? A kisa ou, kisa w panse ki mennen arestasyon sa a? Bon, mwen, m panse ke se pa rapò a pozisyon mwen anndan Maten Deba, pa rapò a pozisyon mwen anfas Leta, anfas moun k ap dirije Leta a, e pa rapò avèk fason ke y ap jere Leta. Mwen menm, pèsonèlman, ou konnen m gon griyèf pa rapò avèk jan nèg y ap mennen peyi. Mwen menm, m konn fè pati de kabinè direktè jeneral lapolis, m konn fè pati de kabinè minis, sekretè deta, sekretè piblik. Sa vle di ke m gon fason m konnen bagay yo konn fèt e mwen menm, m toujou pote apò mwen anndan peyi a nan nivo sa a. Èske w panse, E malgre tout sa w wè. Esaü, èske w panse nou ka pale de libète d'expression, liberté de la presse ki ta menase nan peyi a? Bon, c'est une menace de la liberté de la presse. Pa bliye, o landemen, ta pral, le 3, se te selebrasyon Journée internationale de la liberté de la presse. E ou t ap gade pou wè premye minis la ki te voye yon mesaj kote l ap montre ke li respektye dè nòm. E selon sètèn moun ki di mwen, premye minis la pa t menm okouran si mesye Lafontant ta pral fè arestasyon sa. Selon moun ki pwòch premye minis lan. M pa konnen. M pa ka demanti l, ni m pa ka enfime, ni konfime. Trè rapidman, pandan arestasyon sa, gen yon ensidan kote ke ou ta pèdi machin ou. Ki pouswit, nan ki nivo nou ye ak dosye sa? Bon, machin nan se yon Nissan Versa ki pou madam Kimberly. E malerezman, polisye yo, m te di pou polisye a pa deplase a machin nan, kite l, madanm nan ap vin dèyè machin nan. Misye pa t tande, li pa t obtanpere, li te pran machin nan. Alò sa konnen gon pratik o nivo de la DCPJ. Lè y arete moun oubyen lè yo pran machin moun, yo toujou al woule machin nan. Sa vle di nèg la te pran machin nan pou l al woule. Sa vle di ke nan tèt pa li, m tou fè sa, m tou fè grenn machin sa. Ah, sa vle di se pran yo t ap pran l pou y al woule. Bon, kanmenm. Se yon pratik. Dayè, selon enfòmasyon m genyen, Lafontant di l pa t pou y arete machin. Ok. Ok. Donk polisye a lage pou kont pa l avèk dosye a. Kounye a la, fò m di w ke nou ap atake Leta ayisyen par le biais de premye minis lan, direktè jeneral lapolis la, Frédéric Leconte, e n ap some yo pou ke yo remèt machin nan le pli vit posib, paske madam nan pa ka voye pitit lekòl, li pa ka mennen pitit lekòl, li pa ka al travay, èske w konprann? Donk, li pèdi machin nan, machin nan kraze, e selon sa m pale avèk moun ki responsab garaj nan Universal kote m te achte machin nan, yo di machin nan pa ka repare. Donk, sa vle di ke jounen jodi a la, il revient à l'État haïtien pou kapab degaje yo remèt machin nan. Antouka, mèsi anpil Esaü César dèske ou te reponn kesyon Pwen Wouj jodi an. Se toujou, alò se yon plezi pou n te genyen ou e nou pwomèt ke pou n kapab genyen w nan pwochèn emisyon sou d'autres sujets. E lè sa a, m ap nan studio dirèkteman. Vwala, mèsi anpil Esaü César. Se te notre confrère Esaü César de l'émission Matin Débat ki t ap reponn kesyon Pwen Wouj pou jodi dimanch.